Ou ka di m ki dènye lè ou te pran yon detox, ou te fè yon lavman, ou te netwaye anndan w? Ebyen ou konnen w bezwen sa omwen 2 ou 3 fwa pa an, paske manje ou manje yo anvayi w, paske yo tèlman gen pwodui chimik ladan yo, menm si se yon fwi, menm si se yon vejetal, kèlkeswa sa w manje, yo gen pwodui chimik ladan yo, gen plis ki kapab ba ou plis maladi nan kò w. E pa bliye, tout ògàn ki nan kò w, yo gen yon nonb de tan pou yo fè lòt nouvèl selil. So se trè enpòtan. E sa fè w bezwen pran detox lan. Ok? So m pral ba ou 3 siy. Depi w wè siy sa yo san mank, ebyen ou mèt konnen anndan w vrèman toksik. Ou vrèman anvayi avèk kan. Bakteri, micro-organism, ok, so m pral di w, men avan m fè sa map mande w kounya abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Health for All, se la wap jwenn tout videyo an, wap wè tout sa w kapab prepare a la mezon pou kont ou tou si w pa ta vle pran sa, ebyen map di w ale nan YouTube lan, videyo sa li disponib pou ou an full. W ap kapab gade tout bagay ou ka prepare lakay ou mes amours. Non pa m ankò se Miss Rena pou moun ki pa konnen m. So ale nan chanèl YouTube mwen w ap wè rès videyo a mes amours. Si w pa vle achte sa nan men m kisa w kapab fè? W ap bezwen ou kapab achte yon bon pake pèsi. W ap pran pèsi sa w ap blende li. W ap blende l. Ou kapab bwè li pandan 3 fwa nan semèn nan. Pa anpil, m kapab di w ap bwè 125 a 250 mililit, pa plis ke sa. Pa bliye pèsi an, li se yon bon antidiretik. Kisa sa vle di? Ou menm ki gen eksès dlo nan kò w tou, l ap tou pwofite retire dlo sa yo nan kò w tou. Pèsi an, li kapab fè w pipi anpil pandan ke l ap netwaye w. Ok. Kisa w kapab fè ankò pandan ke ou a la mezon? Ou kapab achte cilantro. Cilantro a l vrèman bon. Ok. Men w pa ka mete anpil fèy ladan ni. So w ap fè l menm jan, ou blende li, ou kapab bwè l yon fwa pa semèn sèlman. Paske cilantro a l ap tou clean si w gen pwoblèm o nivo fwa ou, vye grès yo l ap tou retire yo. Ok? Èske nou konprann? So, siy sa yo ke mwen te di nou an, e m te di m ta pral di nou an, ban m di nou siy sa yo, mes amours. Si w ta gade ou wè w gen rash nan vizaj ou, nan do w, yon seri de, m te kapab di w, tankou se lè w gen chofi, ou parèt gen ti bouton ladan yo, ebyen, se yon siy ki vle di anndan w vrèman toksik. Si w gade nan 2 jou nan vizaj ou, ou wè w toujou, ou te gen yon grenn bouton la, apre sa yon lòt gwo tonton vin parèt, apre sa lòt bò a pran, ou konprann? Epi w toujou gen yon seri de tach nwa, tout sa ou itilize yo pa janm ka fè anyen pou ou, ebyen, sa vle di anndan w vrèman toksik. Ou bezwen pran detox, ou bezwen netwaye ògàn, ou bezwen netwaye anndan w, fò w floche mikwòb sa yo andedan w, yo pa dwe rete anndan w. Pi devan, y ap ba ou gwo maladi. Ok? Lòt bagay ankò, ou kapab rete, ou kapab wè, w ap wè tankou po w fè tankou se bagay, tankou lè pye moun yo fann, ou wè tankou kò w vrèman sè, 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 sitou moun ki fè dyabèt. Epi w wè bagay la fè tankou se yon mak, tankou wè bagay la anvi koupe an de. Depi w wè po w konsa, anndan w vrèman toksik, leve pye w, pran yon detox, si w p ap achte sa nan men m, nan sa m sot di w la w kapab fè yo. Ok? So non pa mwen se Miss Rena, si w bezwen konnen plis, abòne avèk chanèl YouTube sa, ebyen m ap pote plis videyo pou ou mes amours. Ok? So an liy w ap jwenn detox sa nan shop lareinadelsolcom. So w ka rele m sèlman si w ap achte 754 255 99 86, 754 255 9986. And my website is shoplareinadelsolcom. You can contact me only if you are really interested. Otherwise, I will not able to assist you. Thank you. Bye bye. Have a wonderful day.